Le temps passe vite lorsqu'on est en bonne compagnie. Lè w ap griyen dan w menm, tan an pase pi vit toujou. Se sa k fè, 6 lane k sot pase la yo, nou gen lenpresyon se te 6 jou. Petèt ke se tout moman kè kontan sa yo ki fè n pa wè lè tan an pase. Se kòmsi se te yè la nou t ap fè premye pa nou sou sèn, nou t ap konnen premye kontak nou avèk bèl piblik sa a, e lè m di bèl, m kanpe dèyè l. 6 lane? Nou jèn toujou wi. E poutan, sa pa anpeche nou gen leksperyans grandèt. Paske se pa de emosyon nou pa viv ansanm. Se pa de bèl moman nou pa pataje. Se pa de bèl souvni nou pa kreye ansanm. S on bagay tout moun ka wè ke Les As pa sèlman yon twoup komedyen. Se yon fanmi. Yon fanmi k ap grandi chak jou. E k ap vin pi soude plis jou yo ap pase. Les As pral gen 6 an e 6 ane bonè sa yo pa t ap ka posib san ou menm fanatik. Wi, ou menm! Fanatik ki pa janm neglije youn nan cho nou yo. Ou menm ki toujou vin wè nou nan chak espektak, ki toujou swiv nou nan tout foli nou. Ki toujou pataje tout sa nou pwodui. Ou menm tou k ap gade Konn As jodi a, Les As ap di w mèsi. Nou gentan pataje yon gwo bout wout ansanm. Sa w di? Vwayaj la bèl, pa vre? Ebyen jodi a, nan jou sa ki ba n 6 an, n ap mache kòtakòt pou n vin mande renouvle eksperyans lan. Nou te viv anpil moman lajwa, pa vre? Ebyen m garanti w sa poko anyen! Gen plis moman bonè k ap vini pi devan. E nou pa ka tann pou n viv yo ansanm avè w. Malerezman, nou pa ka fete moman espesyal sa menm kote. Men, n ap fete ansanm. E se sa ki pi enpòtan. Bòn fèt a tout fanmi Les As!